Èske nou stipid? Mwen se bòs e nou dwe fè tout sa m di. Dakò mesye, ou se bòs la. Kisa? Mwen di, ou se bòs. E ou di l san ezitasyon. Se sa, se sa k fè jodi a mwen vle ba w yon bagay. Kisa l ye? Lèt demisyon m. O vrèman, ti ason? Ou pa vle travay isi a? Gwo erè! Ben, kòm nouvo anplwaye, mwen vrèman pa konprann lidèchip ou. E si sa p ap deranje w avan m ale, mwen ta vle ba w kèk ti mo. Kisa ou ka anseye m? Mwen pa ka tann pou m tande l. Pale non, ti ason. Wi, sè, mwen pa kwè w se yon move moun. Men gen kèk kote ou mete pye w, ou pèdi. Ou te yon bon lidè wi, men kounye a ou se yon bòs. Ki diferans? Ou wè yon bòs, li di mwen. Yon lidè, li di nou. Bòs yo avèg, pa pri, men lidè yo kapab wè. Yon lidè toujou mande ak sajès, men yon bòs toujou pase lòd. Yon bòs toujou lonje dwèt, men yon lidè lonje men l. Yon bòs di ale, men yon lidè di ann ale. Lidè yo konsidere ide tout moun, men bòs yo di fèmen bouch ou. Bòs yo fè w tonbe, lidè yo menm yo leve w, paske lidè yo ba w lanmou, men bòs yo pa ba w. Bòs la se itilize moun, abize moun, men yon lidè, li prepare moun. Yo gade sa w gen anndan w epi yo. Yon lidè metrize l'art d'inspiration, men yon bòs metrize l'art de manipulation. Yon lidè, bòs toujou ap rele sou tèt moun k ap travay avè l tankou l te nan yon cho televizyon. Ou wè yon lidè konsidere moun k ap travay avè l tankou se frè l. Yo konpasyan. Epi yo konnen ke se ansanm nou fò. Bòs la panse de kilti se yon bagay ke l twouve nan yo. Mesye, poze tèt ou kesyon sa, èske w janm tande yo pale de yon mond de bòs? Men non, mwen pa tande l. Men yon mond de lidè, tankou lidè relijye, lidè kominote. Lidè ta sipoze yon bòs, men se bagay ki pi piti. Antreprenè, nou gen yon gwo responsablite. Mwen panse ke nou se sèl ki ka sove mond nou an, literalman. Wi, nou! Se pa ni politisyen, ni gouvènman, ni nan priye tou. Nou fè l nan sèvi kliyan nou yo ki nan gwo bezwen. Men ou panse yon bon sèvis p ap mete nou lwen? Petèt ou panse si ou kòmanse sèvi, kòb nou yo ap bese? Ou di kòb nou yo, wi, Gran Henry Ford ka pa dakò, paske li di yon biznis fèt pou bay sèvis kote ke sèl enkyetid li se pwofi. Men kisa? Sa se ti detay. Mesye, yon gwo apèl. Èske l fè sans? Nou pa la pou nou travay pou yon rèv. Nou pa la pou nou travay sèlman pou ti kòb y ap peye nou chak mwa. Nou la pou nou fantastik, sansasyonèl, men pa sèlman tranzaksyonèl, men transfòmasyonèl. Konnen pwofi yo ap vini lè nou erije tèt nou nan yon vizyon, e lè sa a, n ap gen pi gwo ROI a ki se retounen sou entansyon nou. Mesye, mwen sensèman vle w chanje fason w epi simonte obstak yo. Ou anseye anpil sou lidèchip isi a, pi souvan sou sa nou pa ta dwe fè. Tann, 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 kòman w fè konnen tout sa yo de biznis, epi ou di kòb nou, kiyès ti ason sa ye? Pou verite, mwen te ba w manti, mwen pa anplwaye w. Kiyès ou ye? Men, ou menm ou se anplwaye m. Mwen se fondatè konpayi sa a, e ou dwe aprann yon bagay oubyen de bagay sou baz biznis nou an. Demen maten, premye bagay, mwen ta renmen wè w nan yon reyinyon konsèy administrasyon nou an. Se yon motivatè ameriken ki rele Chris E. E nan videyo sa, se Chris E ap eseye montre w kòman ke yon bòs, sètadi yon moun ki yon mèt yon antrepriz, kòman ke li dwe, ebyen, konpòte l ansanm avèk moun ke l ap dirije yo, anplwaye yo. Donk, si w ta vle ke n pote plis bagay pou ou, se abòne ansanm avèk chanèl nou ki se Jennifer Didier Duverna. E sou Facebook, se Didi Motivation Plus. Dakò? Se Didi Motivation Plus pou Facebook. E se Jennifer Didier Duverna sou YouTube. Donk, nou eseye wè nan videyo sa, kote ke yon bòs, li menm, l ap eseye rabese moun ki pi ba pase li. E ke mèt antrepriz la, pou l kapab wè kòman antrepriz la ap mache, kòman moun li mete dirije a ap dirije, ebyen kisa l fè? Li erije tèt li tankou yon nouvo anplwaye. Li vin anplwaye, li vin mande djòb, yo anplwaye l. Epi se nan konvèsasyon ke moun li mete direktè ap pale avèk moun ki anplwaye yo, ke li dekouvri kòman antrepriz li a t ap mache. Souvan fwa yo mete nou nan pòs, nou toujou ap minimize moun ki pi ba yo, san ke nou pa konnen ke, e jan Presley te fè konnen l nan videyo a, ke se ansanm nou fò, se avèk moun yo, se anplwaye yo, san anplwaye yo, biznis la p ap ka mache, antrepriz la p ap ka mache. Se pa sèl bòs la, se pa sèl yo menm kòm bòs, kòm tèt, men tout moun nèt met ansanm e pou n fè biznis la mache. Paske moun yo pa la sèlman, Joël di, pou sèlman kòb sèlman, men gen moun ki vin la ki bay vi yo, se pou yon rèv yo fè, m te kapab di ke se te yon rèv li te ye pou yo, pou yo te devni donk yon accountant, pou yo te devni yon petèt yon cashier, donk pa egzanp, men moun ki vin la a, donk ou dwe ba l enpòtans antanke moun. Voilà, merci et abonnez, je vous apporte plus de vidéos dans d'autres circonstances, voilà, petèt nou ka pa biznis.